Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè n ap gade videyo sa. Jodi a se avèk anpil plezi pou mwen kote m pote yon ti enfòmasyon pou nou ke m twouve ke ki trè enteresan pou nou, ke m twouve ke nou dwe konnen osi. Se de WhatsApp avèk Instagram, ok. Nou pote enfòmasyon pou yo, pou nou. Kote trè byento yo menm yo gen pou yo pote yon ti modifikasyon nan non yo, ok. Si nou deja renmen ide a, si nou deja renmen enfòmasyon ke m pral ba nou an, gade anba videyo a kote k make s'abonner a, oubyen subscribe la ki ekri an wouj la, klike sou li, epi klike sou ti bouton klòch la pou chak sa m lage pou nou toujou jwenn yo. Ok. N ap tounen nan enfòmasyon yo avè nou byen rapid la. WhatsApp te vini an 2009. WhatsApp te vini an 2009. Men, an fevriye, ki te 19 fevriye 2014, Facebook te vin achte WhatsApp pou 19 bilyon de dola. Ok? Sa vle di, yon fwa ke l achte l, WhatsApp li vin pou Facebook. Pa gen pwoblèm. Mwen kwè ke nou ja konprann sa m di nou la. 1 an pli ta, Instagram li menm li te vini. Instagram te pran nesans li pa Kevin Strong epi Mike an oktòb 2010. Men, 9 avril 2012, Facebook te vin achte Instagram osi pou 1 bilyon de dola. Li te achte WhatsApp pou 19 bilyon de dola. Li achte Instagram pou 1 bilyon de dola. Ok, m vle nou konprann klè. Sa vle di, ni WhatsApp, ni Instagram, tou de pou Facebook. Trè byento la, nou sèl lè moute sou Instagram epi nou wè yon modifikasyon nan non yo. Ok? Bon, m pral moutre nou kèk ti bag, kèk ti trik. N ap antre nan Instagram. Ok? Nou antre nan Instagram. Lè nou antre nan Instagram, n ap desann sou sa. Ok? Li reprezante mi. N ap klike sou li. Lè w klike sou li, kounye a w ap gade anlè a la, w ap wè 3 ti ba. W ap klike sou 3 ti ba a osi. Ou klike sou li. Epi l ap ouvè l ba ou konsa, jan l ouvè l ba ou a. Epi w ap desann anba, w ap wè kote k make paramèt nan telefòn ou an. Pa m nan ban mwen an anglè, paske telefòn mwen se an anglè, li ban m settings. W ap klike sou li. Yon fwa klike sou li, ou pa gen anyen pou fè ankò. W ap kite sa konsa, w ap desann anba nèt. Wè lè w desann anba nèt. Kè di wè lè w vin anba nèt la, n ap wè Instagram from Facebook. Ok, Instagram from Facebook. Sa vle di, li ja pou Facebook. Facebook deja mete yon ti rapèl pou nou, pou nou konprann. Ok, n ap pase, m fin fè nou wè sa nou gen pou nou wè. Si n ta wè, nou fè sa sou Instagram, nou wè l pa mache, al nan Play Store, ekri Instagram, epi gade l pou wè si l wè l pa mande, si nou wè l pa mande nou update. Yon fwa ke nou update li, nou vini nou dwe jwenn enfòmasyon sa m ba nou an la nan Instagram pa nou an tou. Nou prale pou Facebook kounya. E m ba ou sa anlè a, se pa pou Facebook non, nou prale pou WhatsApp. M pa ale sou WhatsApp, WhatsApp sa anlè a, paske sa anlè a se WhatsApp JB li ye. E WhatsApp pa konnen WhatsApp JB, WhatsApp konnen sèlman WhatsApp Business epi WhatsApp Messenger. Si m ale sou WhatsApp JB a, nou p ap jwenn enfòmasyon sa ke m vle moutre nou an. Men m prale sou WhatsApp Business lan, ki di m ap klike sou WhatsApp Business, epi fò m fè back nèt pou nou wè. Epi lè sou WhatsApp Business lan, ki di w ap klike sou 3 ti ba anlè a. Wè, m klike sou li. Epi w ap desann anba nèt, w ap klike sou Settings. Telefòn mwen an anglè, m di nou, l ap ba nou nan lang pa nou an. Ou klike sou li. Epi lè w fin klike sou li, ou wè l ba nou. Konsa nou pa bezwen fè anyen ladan l ankò. N ap just desann anba nèt, menm jan nou te fè pou Instagram nan. N ap wè l ba nou WhatsApp Business from Facebook. Sa vle di, Facebook mete tag li sou ni WhatsApp, ni Instagram. Paske tou de se afè pa l, l ap jere sa yo. Tou de sou kontwòl pa l. Nou di w mèsi paske w te pran tan w, ou t ap swiv ti videyo sa m te pote pou nou an. Se avèk anpil plezi ke m te pote l pou nou. E mwen kwè ke nou satisfè de li tou. M ap mande nou ede m vanse tou pou nou toujou jwenn sa m gen pou m pote pou nou. Ok, n ap klike sou ti bouton like la, epi n ap klike sou abòne si telefòn ou an fransè, epi subscribe si l an anglè. Pa bliye klike sou ti klòch la, lage l sou tou, pou chak sa m lage pou nou jwenn. Paske n ap jwenn plizyè bagay konsa, n ap jwenn tutoriel, n ap jwenn aktyalite. Ok, nou di w mèsi, bye bye, à la prochaine.